Paske m wè la, w on ti jan deranje, lè m di w deranje nan, pandan m ap konte kòb. Kounya la, w konprann, e lajan m ap konte la, wi. Lajan w ap konte. W ap konte lajan, sa vle di kisa? Oh, 100 000 goud. Ok, wè 100 000 goud. Ok, biyè, ok. 1, 2, 3, 4, 5. Lo 100 000 goud. 1, 2, 3, 4, 5. Sa e 200 000 dola. Ok, 200 000 dola. Ok, sa se 200 000 dola. Pa gen pwoblèm. 200 000 dola ankò. 200 000 dola, sa fè 400 000 dola. Ann ale. 200 000 dola. Ok, sa fè 600 000. 200 000 dola ankò. Oh, sa fè 800 000. 200 000 dola ankò. Oh, oh, sa fè 1 milyon. An fè yon lo. Kenbe l la pou li. Sa fè mwen. 200 000 dola ankò. Oh, oh, ann avan, ann avan, ann avan, ann avanse, ann avanse. Ann ale. 1 200 000. M ba w twa. 200 000 dola ankò. 1 400 000. Wè lo a? Mete sou li pou ou. M wè li, 1 400 000. Elbot, pa ba yon lòt fwa. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa janm fè rimè. Pa gen pwoblèm. Bon. Pèp ayisyen. Enben, Didi, mèsi bokou, frè m. Bon, si w pa gen lòt bagay w ajoute? Pa gen anyen ajoute non. Ah ben pa gen pwoblèm. Men gade. M di w kay gran nèg yo m tèlman jwenn zam, m gen zam m pa gen bal pou yo. Gade. Fè yon ti egzèsis avè m non. Jan n te fè l dènyèman an. Ban m yon ti konvèzasyon. Ban m yon ti konvèzasyon non. Sa w pa eseye mande. Ou pa wè yon bagay vè yo prezante? Ou se de bagay y ap itilize an Ikrèn tou. Ou wè m genyen l m ka lanse sou yo tou. Ou pa wè m gen grenad tou. M wè sa. Kote w konnen m ale? Okenn kote. Mesye tande, kale je nou. Bon, e Didi, Didi, w ap tande m? Wi, wi. W ap fè yon senp, w ap fè yon senp ti egzèsis ansanm avè m. Pa bliye mwen m se yon jounalis denvestigasyon. Lè m di yon bagay fò m ka pwouve l. Pa bliye Didi se yon nèg ki gen anpil lajan. Èske m kapab jwenn, ou ka jis ban m yon ti jòf nan diskisyon ki t ap fèt pou lajan an, m pa menm bezwen anpil pandan kèlke segond, jis pou m kapab verifye. M wè lajan an, se konfime, se konfime ou resevwa lajan an, men èske ou ka ban m yon ti jòf, menm si ou pa ban m wè nimewo telefòn nan, men yon ti konvèzasyon, kòman sa t ap pale pou afè lajan an? Kòman kon. M pa ka fè w konfime ak moun k ap ban m lajan mon frè. A pa enbesilite nan k ap ban m la monchè. Pa gen pwoblèm. Oh oh. El Prod. Pa gen pwoblèm. Sa w fè m la? Bon, pa gen, non. Menm lè m rekonèt yon sèl Dye an twa pèsòn ki se atis mafya mond lan. Ou pa youn nan, ou pa youn nan non sa yo non. Bon, men m se yon jounalis, se wòl mwen pou m al chache laverite. Se wòl mwen. M se grenn nèg ki kanpe la, ki kanpe, ki di se lajan ki te bay. M se premye nèg ki te pale, ki te bay e premye sòm lajan ki te bay. Gade lajan, gade lajan. Bon, petèt ou gen dwa pa vle fè l an dirèk la, men dans les coulisses, m a rele w n a jere sa. Li pa pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Dans les coulisses, mwen avè w nou ka jere sa. Non, gen youn la mèt tèt frèt wi. Mèt tèt frèt wi, paske. Non. Yeah, se vre operasyon, nèg yo fè operasyon. Nèg yo fè operasyon. M gen nèg ki mouri, m gen nèg ki mouri, yo pran zam pou mwen. Men zam sa yo, m rete kwè apre on mwa, 2 mwa, apre yo jwenn yo ankò wi. Lè w di apre on mwa, 2 mwa, apre yo jwenn yo, sa vle di kisa? Sa k koz yo mouri, tande byen, sa k koz nèg sa yo mouri, e w ap wè, se lè m ap monte anlè a, m ap monte anlè a, m ta konn tande apèl. Nèg sa yo mwen m konnen yo gentan kite Zeleko lontan, pandansetan y ap dòmi anndan kay. Epi yo vin jwenn avèk polisye yo, polisye yo tiye yo. Wi. Si nou byen konprann, si nou byen konprann, pa t gen afwontman ant lapolis avèk nèg ou yo, ou te gentan ap rele tout nèg pou rantre, se jwenn ou pa t ka jwenn nèg sa yo ki mouri yo. Deja, m t ap rele tout nèg pou rantre. M t ap rele tout nèg pou rantre, epi gen nèg m potko ka jwenn ni sou radyo, ni bagay sou telefòn, ni alè yo vin leve nan kabann, yè yo vin pantan sou lapolis, yo tire sou polis, polis tire sou yo, yè sa pase konsa. Ok. Se konfime Didi pèdi plizyè sòlda, men nan ki kondisyon sòlda sa yo tonbe? Enhen. Men. M pa ka di bon m pèdi nèg, m pèdi zam vre. Ok. Men m rete kwè zam sa m ap jwenn yo menn. M ap jwenn yo. E Didi nan moman m deranje w, w ap konte lajan. Sa vle di kisa? Rimè ki t ap sikile ke Didi resevwa lajan se konfime? Ah, bon, gen bagay m poko ka pale, men m di w deranje m la, se lajan m ap konte. Si se lajan w ap konte. Nou gran timoun nou konprann. Nou gran timoun nou konprann. Men, mwen, ban m di w yon bagay Didi. Gen anpil enfòmasyon k ap pale ke e dans un premier temps ou te resevwa yon kòb, apre sa ou vin resevwa yon lòt kòb, e ou vle ba nou nan lang daki, men ou konnen pa bò isit, nou lage l klè. Afirmatif. Didi resevwa kòb. M pa tande byen non. Bon, Didi nou pa nan lang daki, pase ou konnen gen moun la k ap tande nou la a. Se tout peyi a k ap tande w la a. Èske ou kapab ba nou yon estimasyon, yon bagay apeprè konbyen l ka ye konsa? Ki sa, lajan? M kwè m ap di sa depi byen lontan. Depi se moun ki serye avè m, m pa gen pèsòn m ba m gen pou m devwale. Depi moun nan gen wi ak non avè m, m pa gen anyen pou m di de li. Menm si kouto a ta anba kou m, m pa gen anyen m ap di de li. Menm si galil la te nan tèt mwen, m pa gen anyen m ap di. Ou pa gen anyen w ap di. Men nan moman an la, Didi ap kontwole lajan. Yeah. Didi ap kontwole lajan, pa gen pwoblèm, tout peyi a tande Didi ap kontwole lajan, se konfime enfòmasyon ki t ap sikile yo. Men yo di m yo repouse w wi la. Bon, sa m pa pale toujou wi. Ou wè gen anpil gran nèg Kenskòf y ap renmen m. Sa k pase? Sa k lè m di y ap renmen m, m jwenn yon ta de zam, ka yon ta de nèg la, menm bal m pa gen pou yo. Sa vle di, oh, ou jwenn yon seri de zam, menm bal ou pa gen pou yo? Menm bal m pa gen pou yo, tèlman se gwo zam. Oh. Kay gran nèg yo. Mwen jwenn yon ok, m gen yon aparèy, se oh, mwen gen aparèy mwen jwenn ki fè bal. Oh! Ou jwenn aparèy ki fè bal anlè Kenskòf? Wi. Men èske ou ka fè m, èske ou ka fè m jwenn yon foto? An? Èske ou ka fè m jwenn yon foto?